kòman nou ye? Jodi a m vin pote yon ti resèt trè senp pou nou. Kòm nou kapab wè la, m gen 5 grenn lay. Lay se yon bon remèd ke li ye. Li bon pou ipètansyon, li bon pou moun ki gen pwoblèm kadyak, li bon pou enflamasyon. Pandan m ap pale a, m ap tou pwofite kale l, paske m p ap fè videyo a twò long. Li bon pou moun ki fè enflamasyon. Se yon ti remèd m ap fè avèk, se yon ti resèt m ap fè avèk lay la. Tankou nan peryòd grip lan, ivè e tan e sezon an pral chanje, nou ka itilize lay la pou nou swanye grip avèk rim ke nou pral genyen. Ok? Tankou lay la se yon bon remèd, yon bon remèd li ye, ke ou pa ta panse. Paske, m sonje li bon pou doulè. M sonje m te gon doulè nan do. Lè m al travay, oh oh, menm kanpe m pa ka kanpe. Doulè ap pede fè m mal. Chak lè pou m kanpe, m pa ka fè yon pakèt tan kanpe, tèlman doulè a nan do mwen. Kounye a la, m di bon, ban m eseye yon ti lay. Kounye a m ale, m pran lay la. Men se a jen. M pran lay la, m rache l, m mete l nan yon ti dlo. M kite l fè yon 30 a 45 minit nan dlo a. Lè m fin kite l fè yon 30 a 45 minit, apre sa m bwè l. Oh, se jis apre m ap mande kote doulè a pase. M pa santi okenn doulè nan do m ditou. Se jis apre m ap di, oh, kot doulè a pase? Sa vle di ou wè lay la, lay la se yon pakèt afè. Si w gen yon gaz ki kenbe w, ou rache yon ti lay, ou bwè l a yon ti dlo, se sa nèt. Lay la bon anpil, anpil, anpil pou gaz. Ok, sa m pral fè kounye a, m pral rache yo. M pral rache yo. Kounye a, sa m pral fè, m gon ti bokal, m gon bokal, m pral mete li nan bokal la. Bon, lay la bon pou cheve. M pa t konn sa, men lè m al fè rechèch, m wè lay la bon pou cheve. M di, oh! Apa lay la te bon pou cheve, m itilize l, mete l nan cheve m, mete l nan lwil maskreti, oswa lòt lwil ou gen w ap sèvi, ou mete l ladan l, kite l fè yon bon tan nan lwil la, anpi pran lwil sa mete l nan cheve w pou wè. M pa t konnen si lay te bon pou cheve, m di, lè m al eseye bagay sa, m di bon, e konsa lay la te bon pou cheve tou. Ok, kounye a sa m pral fè, m mete l nan bokal la. Kounye a, m ap itilize siwo myèl. Siwo myèl la, m ap mete yon kantite nan bokal la ladan l. Ok. Resèt sa ou mèt eseye fè l. Se yon bon bon resèt li ye pou grip. Paske mwen menm mwen eseye l deja, li bon. Ok. Se yon resèt pou grip li ye. Sa ou gen dwa mete yon kantite. Konprann? Kounye a, lè w fin mete siwo myèl la nan bokal la, la ou gen dwa mete kantite, ou gen dwa mete plis siwo myèl, si w ap fè yon gran kantite, ou gen dwa mete plis siwo myèl, plis lay. Ok? Kounye a, m ap bouche l. Epi m ap kite l fè apeprè 2 semèn oubyen yon mwa. La konsa, masere pou lay la byen masere nan siwo myèl la. Kounye a, lè w ap pran l, w ap pran l avèk yon petit kiyè. W ap bwè l. le maten a jen. Men si w pa ka bwè l konsa, ou ka chofe yon ti dlo, ou prije yon ti sitwon ladan l, epi w pran yon kiyè siwo myèl, ou mete l ladan l. Sa vrèman, vrèman efikas pou grip, lè yon moun gripe, epi w fè remèd sa, li vrèman bon pandan peryòd ivè lan pral antre la. Ok? Enben, m pral kite sa a apeprè pou yon mwa, pou l byen byen masere nan lwil la, nan siwo myèl la. Sa ka rive mwen mete lòt siwo myèl toujou, m ajoute lòt lay ladann ankò pou m fè bokal la plen. Ok? Men li gon bon kantite lay ladann, sa ka rive pi devan m ajoute siwo myèl ankò. Ok? Ebyen, se ti videyo sa m te gen pou nou jodi an la. On ti siwo myèl avèk lay. M ap mande nou pou nou abòne avèk chanèl la, pataje li, klike like, pataje, pou m ka toujou ankouraje mete lòt videyo sou chanèl la. Ok? Bye tout le monde, à la prochaine, n ap wè nan lòt videyo. Bye!